pase. Tout kote m pase m depoze CV, yo pa janm rele m. M pa janm jwenn anyen. M pa konn sa m pral di a sa ka lè m rive. Jodi a fè 3 jou depi l pa manje. O Bondye! M pa wè sa m pral di ansanm avèk li non. Depi maten m nan lari. Men kanmenm, ban m antre non. Sasou! Chéri! Oh, m lakay ou bebe. Ou anfòm bebe, kòman jounen an te ye pou ou? M wè figi an make fatig, chita non cheri. Kòman jounen an te ye pou ou la cheri? Sa k tonbe menm, èske w jwenn yon bagay, èske w jwenn djòb? Sara, m santi m vrèman dezole. Mezanmi mwen menm m pa ka konprann bagay sa. Jezi. Tout kote m depoze CV, yo pa janm rele m. M santi m vle bay vag ak lavi a. Anvan ou konsa wi, ou pa bezwen bay vag cheri, y ap rele w kanmenm. Yo te di w ke se yon moun ke men ki prale, aprè sa y ap bon. Men tan, men de tanzantan pase kote, ou pa ka dekouraje cheri pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ou pa bezwen dekouraje cheri, w ap jwenn djòb e n ap e tout pwojè nou yo ap reyalize kanmenm. Sara, mwen wont ou anpil. M konn sa, m konn sa. Mwen wont ou paske m pa ka reponn avèk bezwen w yo. M pa ka reponn avè l. M konn sa wi, men cheri ou pa bezwen enkyete w, m pa t pran w konsa. Se lavi, se konsa. M pa t pran w konsa. Donk se toujou konsa bagay yo ye. Yon fwa ke w jwenn li, m konnen Bondye ap fè w jwenn li, konsa n ap avanse. Dakò cheri. Dakò. Enben, men kòm ou grangou, m pa pran ti manje m te kite pou ou an? M te fè w bon ti manje. Manje w renmen anpil la cheri. M pa fè l kite pou ou? Men dakò bebe, dakò. Dakò amou. Ok. Sasou! Wi? Silteplè, anvan w pot manje a, pot laptop la pou mwen. Ouf, Bondye. Resi pa wè sa m fè. Men non cheri. Dakò amou, dakò bebe. Dakò. Ok. Ouf. Bondye, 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 sa m pral fè, sa m pral fè. M pa ka fè tout tan sa pou m pa travay. M santi m pa bon. M pa wè sa pou m fè. M pa wè sa pou m fè. Di yon bagay mwen non Senyè. Di yon bagay pou mwen Bondye. Ok. Ok, m ap pran pasyans, yon jou kanmenm sa va chanje. Sara! Sasou! Wi! Mon amour! Sa k gen, sa k gen oh. Bon bagay m ap fè dèyè a la pou sou. Waw cheri! Sa k tonbe ban m wè. Yo rele. Yo ekri m pou travay la, yo di m vin travay! Ban m wè. Yo di m vin travay demen. Oh mèsi Jezi, mèsi. Mèsi paske ou fè m. Sa m t ap di w la cheri. Mèsi. Talè la nou fèk sot pale de sa m kontan. Oh mèsi Senyè. Mèsi. On ti bo bèl sa cheri. M merite plis ke sa cheri oh. Cheri, tout bagay pral chanje. Lavi nou pral chanje. Depi m te di w depi te travay la. M te di w pran pasyans. M te di w pran pasyans. Ou pa wè efektivman vre yo. Tout bagay pral chanje cheri. Men kilè yo di w pou ale la? Depi demen se m ap kòmanse al travay. Non cheri yo di w pral fè badj demen. Hein? Wi, anben. Genlè nan menm jou fè badj an, y ap tou ba w djòb la. Depi menm jou a cheri. Wi sa ou di la. Chans wi cheri. Ah, e Bondye k ap aji cheri. Bondye konn tout bagay. Nou pral fè tout bagay. Tout bagay pral. Men fòk nou fete sa wi. Oh, oh, nou pa kapab di. Fò m di Bondye mèsi pou sa. Cheri. Non m kontan, m kontan cheri. Oh, mèsi Jezi. Ou pase twòp mizè. On ti bo toujou cheri, on ti bo. Lavi nou ap chanje. Lavi chanje cheri, lavi. Je t'aime chérie. Dakò. Enben sa wi. Enben, men fòk nou fete sa wi. Wi cheri, ann fè sa wi. M pral kouri dèyè manje a pou ou, anvan sa pou n te ka sòti, n ap sòti jodi a cheri. Wi, dakò. Nou pral travay. Dakò mon amour, dakò cheri, dakò. Oh, mèsi Bondye, mèsi Jezi, mèsi. Fè m al travay vre, mèsi. Hey, demwazèl. Bonswa. Bonswa. Yon bèl timoun tankou w, m wè w pase la, m pa ta ka pa rele w. Bon mesye, Ou wè m, m pase nan wout mwen, ou pa rekonèt mwen, ni an pent ni an penti. Yon bèl timoun tankou m. Silteple, ou mèt ban m nimewo a. Epi w ap wè tout sa ke m ka fè pou ou. Mwen gen kapasite. Mwen kapab. Mwen ka ede w nan tout sa ke ou ka gen bezwen. M ka ede w ladan l. Ebyen ok, on verra. Mèsi anpil. Encore moins de lui inviter à sortir 2 jours après de vous avoir accepté comme âme sœur. Je vous assure que vous n'allez pas faire preuve de sincérité. Mais, pour mieux lui exprimer cet amour, essayez de lui tolérer, lui confier. Wi, alo? Wi cheri, kote w ye la? Ah, ok, m ap rive, m ap rive jwenn ou. Dakò, m ap rive jwenn ou. Ok. Kòman w ye? Byen, mwen trankil. Ou vin pi bèl, wi. Mèsi. Mèsi. M santi w fè kè m kontan. Paske m t ap soufri anpil. Mwen te vle gen yon nonm. M di Bondye mèsi ke m gen w. Sa fè m plezi anpil. Ok. Dakò. Ebyen, m ap deplase pou n fè yon ti sòti. Paske m gen tan. Ou konnen m p ap ka rete twòp. Non, m p ap rete non. Ah, m te renmen jan m te nan otèl la wi. Ah, te vrèman dous wi cheri. Poko, m poko talè, m poko konprann sa k ap pase la non. Kisa l ye cheri, kisa l ye? M wè depi lè w fin jwenn djòb sa la, e fè kòmsi m pa t itil anyen la, m mèt la w pa sou bò m, men kounyè la se nan telefòn w ap di ou te renmen bèl moman sesi sela. Dekwa w te di m Se pa anyen cheri, avèk tout moun m ap pale wi sa. De nuit ou te di m ou te fè nan travay la, men kounyè m sot tande w di ou te renmen swa ou te sot pase avèk. E maten la ou vin la tou fatige, m ap pale ak tout moun m pa ka tande a la. Se yon moun nan travay la wi, m ap pale avèl cheri. An e konsa gason e se nou menm nou ye? Kisa l ye, kisa l ye, kisa l ye, ki. Lè w te lè w t ap griyen mizè w la m pa t fout ret avè w la? Waw, ou ban m twòp pwoblèm la menm, ou ban m twòp pwoblèm. Men fout kite kay la, kite mele m, kite kay la, ban m kay la, ban m kay la. Se kay la pou m kite pou ou, m ap kite kay la pou ou, ou ban m pwoblèm la twòp. M ap kite kay la pou ou. Kòm e sa w M ap kite kay la pou ou, m pa bay vag. Se Si l bon pou ou ma wè l. M pa menm nan anyen menm, e te banm pwoblèm. Fout bay vag. M ap bay vag. Lè l pa t gen anyen l te la. Kounya la, Bondye ba l yon ti je epi kòmanse ap fè stil li. Lanmèd fout ale, m pa regrèt anyen, ban m kay la. Hello. Oh, kòman w ye? Oh, e vre, madanm ou mete w deyò? Ebyen m pap fè anyen lakay la non, m ap tann ou. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò cheri, bizou. Pral kale tèt mawozo sa. Kòm m wè anyen l pa gen pou l fè a lajan. Woy, fanm nan mete m, fanm nan mete m deyò wi menn. Men, li konnen m renmen ansanm avè l, men m pa ka kite w vre cheri. Kòman sa ou konnen w renmen ansanm avè m? M pa ka kite w, m pa ka kite w pou li, paske ou konnen m renmen w anpil. Ok, bon, ou pa marye avè l? Hein? Ou pa marye avè l? M marye avè l se vre. Men, vo mye m kite kay la, m kite kay la. Fò m vin jwenn ou. M vin jwenn ou, e ou k ap fè m pi byen. Ou santi sa? Wi. E m vle fè tout sa ke m te pwomèt. Tout sa mwen te vle fè pou ou, m ap fè l. Ok. M ap fè tout bagay pou ou nèt. Teren an, m ap konstwi pou ou. M ap ba w machin, m ap ba w tout sa ou panse ki ka fè w byen, m ap ba ou l. Men ok, cheri, ou ka imajine sa, ou ka wè. Wè m kòmanse, wè m poko ka fini. Wi, m ap fè tout bagay. E tout bagay ap sòti byen. Ok? M alèz avè w. Se pou sa. Mwen travay pou sa. Mwen travay, tout bagay ou pral byen bèl. Ok. E N a swete sa. Fanmi w ap sezi wè w. Fanmi w ap sezi wè w. Pral gen. Bon, kay mwen, kay mwen ap panse nan lespri m pou m fè pou ou la. Wouch, on bagay ekstra. E pa ti kay li ye, cheri. E pa ti kay. Waw. N ap viv byen, cheri. N ap viv byen. N ap viv byen. Cheri, ou fè m renmen w. Se Bondye t ban mwen w, cheri. Oh, cheri. Ou tankou Ok, bebe. Ou tankou yon sous dlo nan lavi m, cheri. Ou ban m. Oui, chérie, bonne journée. Ok. Ah bon. Wi, alo. Kisa? Oh, sa k pase? Shit! Waw! Poukisa menm? Men m pa fè anyen! M pa fè anyen! Silteplè, silteplè! Shit! Cheri, sa w genyen? Shit! Cheri, sa w genyen? Waw! Men ok, ok. Cheri, yo revoke m. Yo revoke m. Sa? Yo revoke m. Oh! My God! Kòman sa yo revoke w la? M pa konnen, m pa konnen. Yè m sot travay byen pwòp. Oh. Ebyen m mèt tou tann mwen la, bebe. Shit! Sa m pral fè? Bon konpè, ou potko fin ranje ti kay la, mwen pa bezwen vin kraze vye baryè a tou. Oh, cheri! Oh, cheri. Ah, bebe, pa fè, oh! Sa w te panse? Ou ban m plis pwoblèm, yo revoke m e ou mete m deyò ankò. Kisa m pral fè? M te kite madanm mwen pou ou, cheri. Cheri, m kite madanm mwen pou m vin jwenn ou, wi. Tande kiyès ou te kite? Madanm ou. Menm madanm ou sa tounen al jwenn li. Oh, cheri, ah, cheri, poukisa? Cheri, pa fè sa non. Silteplè, silteplè, cheri. Pran nan men m. Silteplè. Pran nan men m. Oh! Fè wout pòt la pou ou, silvouplè. Yo revoke w. Te gon moun nan men. Viv ak madanm mwen byen pwòp. Foli lòt fanm pran m. Epi m al deyò, m al chache lòt fanm. E se yon bagay tout moun ta dwe pran egzanp de li menm. Tout moun nèt ta dwe pran egzanp. Madanm mwen te renmen m. Mizè madanm mwen te renmen m. Lè m pa t ap travay, madanm mwen te renmen m. Li te di menm si m manje yon pen a sik, l ap manje l avè m. M al pran lòt fanm. Men kounye a, men sa fanm nan fè m, padon, revoke m nan travay mwen. Li mete m deyò. M pa gen ni manman, ni papa, ni okenn moun isi pou m t al lakay. Men kounye a, m lage m nan lari. Avez-vous toujours la délicatesse de déclarer à quelqu'un que vous l'aimez? Comment se manifeste cet amour? Est-ce un amour filial? Amical? Érotique? Un amour par pitié? Ou c'est juste Kiyès sa? Sa e Marie non? Yo! Oh, oh. Yo! Oh, sa ki pase misye la? Ban m wè. Genlè e linèt la m mete a. Ou menm Richelor? Ou patnè? Se mwen. Sa k gen la? Sa w gen la menn? Sa k pase w la menn? Hein? Oh, oh. Sa k pase menm? Sa k pase w menm la? Sa k pase w? Sa yo konnen m te kite kay madanm mwen pou lòt fi. Yo vin revoke m nan travay la, men fi a mete m deyò. Non men zanmi ou pa ka on ti jan mizerab konsa menn. M pa gen lòt kote m ale. M pa gen lòt kote m ale. Manman m pa isi, papa m pa isi. Se sèl fi a m te gen. Sa tris vre. Kote madanm ou? Sa k pase menm? Sa k pase w menm a madanm ou? Nou te kite, nou te kite kay la. Sa l te fè w? Comprenez-vous? Qu'entendez-vous par preuve d'amour ? Une preuve d'amour n'est pas forcément un baiser. Ce n'est pas le fait d'aller au profit d'un sujet pour lui déclarer votre amour. Encore. Lanmou frè m, li rele w pa w, se li k pou ou, ok. Sa vle di gen yon gran diferans ant madanm e fanm deyò. Alò ban m di w yon bagay, se pa nenpòt bagay pou gen a madanm ou pou kouri al jwenn yon lòt fanm, ok. Gen de ti detay ki ka trete men. Se kounye a w ap konprann sa. Kounye a w ap konprann. Zanmi, si m te ou menm, m t ap tounen al jwenn madanm ou. Li p ap resevwa. L ap resevwa w. Li p ap resevwa. Fason m te kite kay la. Non, non. Gade, ban m di w, tande, tande mo a, tande mo a. Madanm. Byen ou mal, se li k ap tolere w. Ou pa genyen, l ap tolere w. Ou genyen, l ap tolere w. Ale wè, madanm ou rete de bra louvri l ap tann ou. W ap akonpanye m, m pa kwè l ap resevwa m ankò. Zanmi m, ban m di w bagay, mwen ba w konsèy la. Si l pa resevwa w, ou mèt rele m. E se si e sèten, madanm ou ap tann ou a de bra louvri. Ban m ba w konsèy. Pa gen lòt moun ki ka tolere w apre manman w ki madanm ou. Yon bon fanm se yon bon manman. Yon move fanm se yon move manman. Mèsi bon patnè. Mwen konsidere tout fanm deyò se move fanm. Tout madanm se yon bon fanm. Ou gen pou devwa pou tounen al jwenn madanm ou tande frè m. Si l pa asepte w mèt. Sa. M ap tande w wi. Silteplè. Ou ka di m epi ou pale? Paske mwen pa konnen, ou pa ka kite la e pa dat kounye la ou vin la toujou kounye la pou m te vin pran met anndan la. Kote m konnen w t ale? Mezi fanm ou konnen ke w pa t la wi. M konprann. Mezi fanm ou konnen w pa t la, kounye la m pa pou ki kote m pral pran la? Ou kite m, ou pa konn si m manje, si m bwè, èske m la, kounye la. Cheri, m p ap fè sa ankò. Aprè konbyen tan ou vin debake sou mwen la? M p ap fè sa ankò. M al jwenn moun ou te jwenn nan, ok. Tanpri, tanpri, tanpri. Ou pa bezwen ban m plis detay, ou mèt ale. Sara, Sara. Ou pa bezwen ban m fèmen pòt la pou m antre. Enben ok, ou mèt ret la, m ap antre, m ap antre. Sara! Ou mèt ret la, rete la, m ap antre, non. Rete la, m ap antre. Rete la, m ap antre. Tanpri, Sara, tanpri. Tanpri. Kote ou prale? M konnen m pa poze. Ou sonje wout kay. Bon, kòman ou fè sonje wout kay sa la? Vin kote w vin mande w dènye chans. Mande m, ki dènye chans ankò? M ap repran ankò vin fè menm aksyon an ankò. Nou menm gason e konsa nou ye, nou engra nou pa konn. Se ou menm. Depi lè m ale a, lanati vire do ban mwen. Lanati vire do ba w, kounye a la menm ou vin. Pa gen vi pou ou ankò. Bon, donk kote deja ki te gen vi tou pa t la? Tanpri, Sara. Kisa? Antre, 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 mwen antre. Ban m yon dènye chans. Ou fè tout tan an la, w arete la. Ban m yon dènye chans. Tanpri. Ki dènye chans m pral ba w la? Tanpri, m p ap fè sa ankò. Mete valiz la la, m pa konnen, mete valiz la la. Donk, avèk yon sèl kondisyon. Kabann mwen an, ou pa pral vin kouche sou li. Paske mwen pa konn kote w t ale, se la pou m ban m tout eksplikasyon. Atann, atann.